Bwa mare nan HMI. Oh, e paske m pa mande l renmen. Christoo, m pa janm mande fanm renmen non. Ou mèt fè m konfyans wi. Se yon mawozo m ye. Se kòb m ofri avèk vwayaj m ofri. Pa fè manti. Epi, mari l, nèg li a m wè l se yon mawozo. Misye m pap menm reponn misye menm paske se yon nèg m tande ki bezwen fè buzz pou moun ka konnen kisa l ap fè nan bagay. M pap menm gen tan pou m reponn nèg sa menm paske m wè misye sanble yon egare. Christoo sanble, Christoo sanble pete sou misye. Paske m wè nèg sa sanble yon egare. Ou yon fanm tankou Christoo ou ka jere l jan w sanble egare a la frè. Poze w tande papa. E mwen k janm sot ba ak ou panse m ta pral gen tan pou m ap koze a ti Christoo. Ti Christoo, mwen k janm sot ba nan kalib fanm a boule. Ou fou wi ou menm. Si m te konn koze a ti Christoo vre, èske w pa panse, èske w pa panse li t ap met mesaj yo sou entènèt la pou moun wè? Epi li pa mete yo, mande l ki jou, ki lè non. Kòm Tony Mix pi lèd pase m, zanmi Tony Mix pi lèd pase m, sanble zanmi Tony Mix lan li t ap di. Christoo m se sèl nèg ki gen grenn nan mouda m, si m te koze avè w m t ap di m, bon m pa t ap menm di koze menm, si m te tcheke w m t ap di m tcheke w paske m pa janm koze a fanm. E si yon fanm konn janm sot pa konn koze avè w, ou mèt di l m pa janm koze a fanm. Paske se yon mawozo m ye m pa konn koze, m pa nan bay blòf mwen menm, m pa konn koze frè se yon mawozo m ye.